Yvenchy, jan w t ap ouvè kò yo genlè voye w ale nan lopital la. Anpi. Yvenchy, te kwè w te di ou menm ki pi gwo doktè anndan an, poukisa k fè m ba w ankò, yo genlè kase w. Non, yo pa ka kase m. Yo pa ka kase m rezon paske m se nèg ki pi konn opere anndan lopital sa. Oh! Ou genlè konn e jwèt. Anfèt, se pa fòt mwen, se pwoblèm tan paske nòmalman ke m antre lopital la, m deja jwenn moun k ap tann mwen pou m opere, m deja jwenn moun k ap tann mwen pou m fè egzamen. Kouri moute, kouri desann. Sa vle di, lè m anndan, m pa vrèman gen tan pou m twò twò fè videyo paske w konnen, n ap travay di, n ap antre lajan, n ap fè lajan, anfèt, nou pa ka jwe. Men, se pa kase yo kase m, se pa voye yo voye m ale. Anfèt, lè ke m ap kite travay la, se mwen menm k ap kite l pou volonte pa m, se mwen menm k ap di la, m rive nan yon moman m pa vle travay ankò. M te gen dwa fè l wi paske kòb m genyen, kòb m genyen, m deja ka viv ak kòb ke m genyen. Men m twouve ke m ase jèn, m ase jèn, m di ke fò m kontinye travay paske li twò bonè pou m di m p ap travay ankò. Paske li enpòtan lè ke w ap travay, se egzèsis ke w ap fè, se spò ke w ap fè, ou konprann. E anfèt, lè ke ou chita lakay ou p ap travay, se sèlman sou konpitè ke ou chita, anfèt, li pa bon. Ou konprann? Li pa bon, men li enpòtan lè w kite lakay ou, w ap travay, w ap fè mouvman, w ap mache, ou konprann? Tout se spò w ap fè. Anfèt, se pa kase yo kase m. Mwen la toujou, n ap frape rèd, n ap bay baton. Ou wè jodi dimanch lan la, m kite lakay mwen an paske te gen yon ka grav, yo rele m, yo di, yo Yvenchy, kote w ye? Fòk ou antre. Sa vle di m gentan kouri paske m toujou disponib pou yo paske ou konnen, yo peye m anpil lajan. Epi w ap travay, y ap peye w anpil lajan, pa gen lè pou yo rele w pou w pa kouri ale. Fòk ou kouri ale. Yo mèt rele m a minwi m la, inè, paske m pa nèg ki dòmi leswa. M pa konn dòmi tou. Se rezon k fè n ap di, a, doktè pa ka piti konsa. Paske m pa dòmi, m travay di, m travay lopital, m travay lakay mwen, m travay nan lari, m travay toupatou. Paske m pa nèg ki chita, m se nèg ki travay anpil. Se rezon ki fè ke m pa ka gwo. Men anfèt, se pa sa k pou di ke m p ap byen manje, m p ap byen bwè. E pou gen gwosè m, pou travay ke m ap fè, fòk ou s on nèg k ap byen manje, k ap byen bwè, paske travay mwen pa piti. Ou tande? M travay nan lari a, m travay lakay mwen, m travay nan lopital. Sa vle di, 3 travay sa yo, se pa yon bagay ki fasil. M pa nèg ki dòmi leswa. Se rezon, se rezon anplis. Ou konnen. Travay la pa piti, se rezon k fè ke m pa ka gwo. Men nou toujou ap di, non, ou pa doktè vre, paske yon doktè pa ka di m pou l piti, pou l piti konsa, ou sanble nèg ki p ap manje, ki p ap bwè, non. Pou gen gwosè m pou travay mwen, fòk se nèg k ap byen manje, k ap byen bwè. Anfèt, pa lontan, e m ap fè yon live anndan lopital la kote m ap opere. M espere ke m ap di nou nan ki moman ke l ap fèt, m ap ban nou lè a egzak. Moun ki vle wè, m ap mete m live pou tout moun ki pa kwè m ke m s on nèg ki opere byen. Anfèt, pa bliye medam ki vle opere yo, fè m konnen nan yon kòmantè paske m se nèg ki sèlman opere fi. Bon, ou genlè melanje yo. Kite kòmantè pa w la, m ap opere w depi w deside. E, anfèt, nan pwochèn videyo a, m gen kèk moun ke m vle salye. Moun ke m vle salye yo, se moun ki toujou la pou pataje videyo m, ki toujou kite yon kòmantè pozitif pou mwen. E, m gen yon chinwa k ap swiv mwen tou, yon gwo big up pou ou chinwa, but m pa konn ki kote w ye, si se an Chin ou ye, si se Ayiti, paske ou konnen gen chinwa toupatou. Men m voye yon gwo salitasyon pou chinwa sa a ki souvan kite de kòmantè ki toujou ap fè m ri. Anfèt, nan pwochèn videyo a, m gen anpil moun pou m salye, m gen anpil moun ke m renmen k ap swiv mwen, ki toujou ap ban m de kòmantè ki pozitif, e m renmen nou anpil. Chak grenn nan nou k ap swiv mwen jounen jodi a. I love you guys.